E, mezanmi, repòtaj ap kontinye, wi, zanmi yo. La, nou egzakteman nan kanal la, irigasyon ke popilasyon mete tèt li ansanm pou l konstwi an. La, nou nan Wanament. La, gade byen, nou a kèlke mèt, anviwon 5 a 10, 5 a 7 mèt, pou ke nou rankontre a rivyè la. Kote moun yo ap benyen la, e rivyè la egzakteman. Popilasyon, se yon veye patriyotik y ap fè la, lajounen kou lannuit. Se tankou se yon pelerinaj Sodo, nou konnen yo, kanaval. Kote tout moun yo, tout vil lan, se la yo sanble. Gade, tout popilasyon reyini, y ap veye, lajounen kou lannuit. Ou konprann? Yo pa dakò pou ke kanal sa pa fini, e selon les dires, dès demain au plus tard, li ta sipoze rive nan rivyè Masak e pou l fè rès chemen an nan plèn Maribawou. Gade byen, gade, gade, gade mobilizasyon ki genyen, moun yo mete tout sa yo genyen ansanm, yo mete lajan yo, mete tout sa yo posede pou ke yo detèmine pou ke kanal sa a, anfen, li vin yon reyalite selon jan ke yo vle l. La mwen deyò kanal la kote ke moun yo ap defile. Wè, se tankou se yon kanaval. Lajounen kou lannwit, moun ki nan zòn nan di depi nan egzistans zòn nan se premye fwa, se premye fwa yo wè moun ap defile konsa nan espas la. Wè, moun ap defile, gade byen, se tankou m ta di w se yon espas kiltirèl, se tankou se kanaval. Dè milye de moun frekante espas la, vin fè yon veye patriyotik pou ke yo vin rann pwojè sa a yon reyalite avèk mwayen yo san èd Leta ayisyen. Donk se sa nou menm nou konstate. Gade byen, sa se wout ki mennen vè Pitobè. Pitobè se zòn kote y ap fè kanal irigasyon an. E pou m kapab ban nou yon ide de sitiyasyon an, m pral filme rivyè la pou nou, kote k ap fè koneksyon a kanal irigasyon an. Sa se rivyè Masak. Wè. Kote nou wè griyaj la, se egzakteman kloti Repiblik Dominikèn fè pou izole espas pa yo avèk espas Ayiti a. E la, egzakteman, se kote pral gen pwen de rankont ant Masak e kanal irigasyon ke popilasyon mete tèt yo ansanm pou yo fè a. Gade byen, n ap wè, n ap wè mobilizasyon. La nou ka kondwi ayeryèn de espas kote aktivite sa ap pase. Nou ka wè motosiklis, va e vyen, moun ap prale, moun ap vini lajounen kou lannwit. Donk se reyalite a sa. Se mobilizasyon total. La tounen yon lye touristik. Selon yon rivren k ap pase, ki wè ke, bon, aktivite, pwen de rankont tou, hein. Se yon anbyans total. Se vrèman yon anbyans total. Mizik sèlman ki pa genyen. Ya. Donk se, m te vle fè nou viv anbyans sa a. Kote aktyèlman la se pi gwo aktivite ki gen nan vil Wanament pou ke yo mete tèt yo ansanm, yo mete koud a, fè koud a koud, mete tout mwayen ansanm pou ke yo fè aktivite sa a. Gade byen, lajwa, timoun ap benyen nan rivyè, pandan ke tout moun ap vin asiste a yon evènman parèy. Ok, sa n ap gade lòt bò la se tèt edifis ki nan Repiblik Dominikèn n ap gade. E pati sa, se pati ayisyèn nan. Ou wè moun kontinye ap vini, se va e vyen. Li vin tounen yon lye touristik. Wè. Donk se tout sa m te gen pou nou pou jounen an la. N ap rete branche pou rès repòtaj yo.